Ok, demwazèl, donk eksplike nou non, sa se papa w ki mouri a? Èske ou ka eksplike nou kijan l fè mouri? Bon, m pa t konn lè goumen an, m pa t konn lè goumen an. Se pandan yè, yè, pandan manman m di m pou m vin manje, kounya la m ap vini pou m vin manje, apre li fèmen pòt la. Kounya la lè m gade m wè papa m atè a. Epi li fè m konsa. Papa li, epi li tou foure m anndan, telefòn nan te nan men m, li te chita bò kote m nan, lè m ap pale, li pa di m anyen. Li chita bò kote m nan, m pa ka fè anyen, m pa ka rele ankenn moun. Men m te gen yon ti gason m te gentan di l sa. Kounya la, m di l konsa, silvouplè pa pale paske m pa vle pou manman m fè m yon mal. Kounya la, epi li di m li p ap pale. Apre, m t ap vin kouche kot papa m nan la. Manman m di, m ta pral kouche la. Apre, m te vin kouche kot papa m. Kounya la, manman m di m pral kouche nan chanm li an. Kounya la, m al kouche nan chanm li an, apre, sa vin rive m. Men èske yo te nan kont? Wi, yo te nan kont paske manman m p ap ba l kou konsa, yo te nan kont. Men èske yo konn abitye nan kont deja, fè tapaj? Wi, yo konn abitye paske premye fwa yon kout mato papa m te pran nan tèt. Yon kout mato manman w te ba li yon premye fwa? Wi. Kounye a, men ou pa okouran a kisa manman w touye papa w? A yon kouto. A yon kouto? Wi. E finalman, èske manman w te dòmi nan kay la tou? Wi, li dòmi nan kay la. Epi e menm li menm ki di m pou m al rele tonton m pou m di l men li touye papa m. An? Li fin touye papa w, li gen kè l dòmi nan kay la, li fè nwit lan nan kay la? Li dòmi nan kay la epi li di konsa pou m al rele tonton m pou m di l men li touye. Tonton anba wi. Depi vè kilè? Depi, depi. Nan aprèmidi, m pa paske m pa konnen, m pa konnen nan aprèmidi lè m te vin manje a e lè sa m te. Se sèl ou menm e manman w gen a papa w? Non, li gen yon ti sè, epi papa m gen yon dominikèn, li gen yon ti gason. Ok, ok, men e kote manman w jounen jodi a? Li nan prizon. An, lapolis gentan pran l? Men, lè w wè papa w lonje atè a, li pa t malad, li pa t gen anyen, kòman w santi w? Kòman w t ap santi w si w te nan plas mwen? E papa m li ye. Ok, ok, ok. L ap jwe avè m. Nan aprèmidi, li k jwe avè m. Chak aprèmidi, m ap lave, li k pou vin ede m. Sa vle di se yon papa w pèdi a? Wi, pa li, li k toujou pran m nan laj sa m gen 14 an, papa m k ap mennen m lekòl, m ka al lekòl pou kont mwen, yon jou konsa m konn al lekòl pou kont mwen, aprè li k fè tout bagay, li ban m manje, m wè tout moun ap di an, yo te dwe arete m tou, men m santi m wont, e papa m ye kòm se mwen ki te vle yo touye l la. Waw, waw. E manman m ni avè tou m pa t ap gen kè pou m wè yo vin pran l konsa epi pou yo touye l tou devan m pou m vin yon vye bagay nan lari a. Papa m ni, m pa t ap gen kè pou m kite yo touye m. Sa vle di ou santi se pi gwo kou ou pran la, dèske ou pral mennen yon vi san papa w pa la, poutan papa w pa t malad, li pa t gen anyen, se manman w ki fè ou pèdi papa w. Donk men finalman krim sa manman w fè a, èske w toujou renmen l? M toujou renmen l, manman m ye. Men m pa renmen sa l fè a sèlman. Ok, ok, ok. Daphnée ap rele m, di Daphnée menm la. E ou te dòmi nan kay la, pa vre? Men. Bon, m ta pral dòmi avè l. An, malgre l lonje atè a, ou ta pral dòmi ak papa, avèk mò a atè a. Papa m ye sa. Enben, sa fè m santi yè swa ou pa dòmi, di ou pa dòmi. M pa dòmi yè swa vre non. Ok, w ap panse ak papa w ki pral. M pè tout, tankou chak lè m pral pipi, konnen mwen mete kivèt andan, chak lè m pral pipi pou l pa fè m yon bagay tou. Waw se vrèman tris e zanmi nou yo donk e sa se demwazèl la e se papal ki lonje atè a daprè deklarasyon li se manmanl e ki touyel avèk yon kout kouto e se li k atè a la jan wap gade a la e demwazèl la avèk dlo nan zye li di se papa a ki toujou mennenl lekòl ki peye lekòl pou li li gen 14 an. E kounya li de bra pandje, li pa konnen sa l pral fè nan vi a paske se yon papa ki pran responsablite l pèdi a. Donk e lè w ap gade, donk e yon moun ki pa malad, donk pou wè li lonje atè a sa l ye, madanm ni ki detwi lavi li. Men sosyete ke n ap viv jounen jodi a. Donk mentnan, ti demwazèl 14 an sa, Li dlo nan zye, li enkonsolab paske li pèdi papa l. Li tèlman atache a papa l, daprè sa l di, se papa l ki toujou mennen l lekòl. E sa tris anpil. Pou tout moun k ap gade w la, si w ta gen yon mesaj ou ta voye ba yo, se kisa l ta ye? Pou tout moun k ap gade w la. M gentan pa gen. Moun ki gen l lan, kenbe l di. M gentan pa gen. Waw. Moun ki gen papa, kenbe l di. Men ou menm, pa w la, pa w la ou pèdi l, ou reziye w. M pa gen.